Bouf dife! Depi m lage, se kòmsi se yon bonm dife. Pa di w pa t konn sa. Ou sou chanèl pa w la menm ki se chanèl Bebe Tasso a, ki baze sou maji lakay. M la pou m montre w sa w pa t konnen de maji. Jodi a, men yon bonm videyo m pot pou ou zanmi m. Èske w te konn sa? Gen moun ki pral di w ap mache kay bòkò ou nan maji. Lè sa a di non, m pa nan maji. Se chanèl Bebe Tasso a m ap swiv epi m aprann tout bagay sa yo. Zanmi m, se pa yon gwo bagay. Ou wè ti ekriti wouj sa ou wè ki make subscribe lan? Sa vle di annik klike sou li. Ou wè lè w klike sou li, li p ap wouj ankò, l ap vin nwa. Pase lè sa ou abòne ansanm avèk chanèl la. Epi kote w wè ti dwèt pous sa, annik klike sou li zanmi m. Si toutfwa w ta bezwen pataje videyo m yo, klike sou sa. Epi ou wè lè w fin fè sa zanmi m, pa gen kè kontan pase m non. Antoulèka m sou travay. Bonjou, bonswa, ansanm avèk tout fanmi, tout zanmi e ki toujou ap swiv chanèl sa, ki toujou e pataje videyo yo ansanm avèk fanmi w, zanmi w, e ki abòne ansanm avèk nou tou, ki toujou like videyo nou yo. E kijan nou ye? Jodi an la m pot yon lòt resèt pou nou. E kijan ke pou nou jete pitit yon lòt mwayen, yon lòt fason. Paske mwen menm chak jou m aprann plis. Chak jou m aprann plis. E se menm jan tou, chak jou m vle pou nou menm pou nou aprann plis tou. Depi m konnen, m vle pou nou menm nou konnen. E m te bay yon premye resèt sou jete pitit. E gen anpil moun ki te di m felisitasyon, travay mwen an bon. Men gen anpil tou ki te di yo pa jwenn rezilta. Lè m lage yon dezyèm, gen ki di sa a pi bon pou yo. E men gen anpil moun tou e ki te di m jiskaprezan anyen poko oke. Men m vin lage yon twazyèm videyo ankò, e bon gras a sa m pa wè yo, pifò moun mwen yo di m tout bagay oke nèt. Pifò moun mwen yo di m tout bagay oke. Kounye a m vin pote yon lòt grenn pou nou ankò, yon lòt grenn videyo kijan pou nou jete pitit. Pase ou ka jete pitit plizyè fason, plizyè, plizyè, plizyè fason. Mwen menm se sa k fè m ap aprann nou plis chak jou. Oke. E kisa w pral bezwen pou ka jete yon pitit? On lòt fason ankò. Ann ale. E pou jete yon pitit w ap gen bezwen 3. Ekri sa m pral di yo la, yon fason pou ka pa bliye. Pou jete pitit yon lòt fason, w ap gen pou bezwen 3 grenn sitwon. 3 grenn sitwon. 3 grenn sitwon. Ok. Kou w fin bezwen 3 grenn sitwon, w ap bezwen yon men pèsi. Sa se yon lòt fason m pral montre nou pou nou jete pitit. Yon men pèsi. Kou nou fin gen yon men pèsi nan men nou, nou pral gen bezwen yon boutèy siwo myèl. Yon boutèy siwo myèl. Kou w fin gen boutèy siwo myèl la, w ap gen bezwen 2 grenn zoranj si. 2 grenn zoranj si. Ok. Ou fin gen zoranj si a, kounye a w ap gen bezwen, e bon m pa konnen e ki kantite kokoye ou ka jwenn, men omwen si w ka jwenn yon 4 grenn kokoye e ki gen anpil dlo, yon 4 grenn kokoye, e sa, m pa lage e videyo sa sou maji non, bon m plis lage l sou e sou medsen, paske mwen menm se konsa m ye, depi m aprann m pot pou nou, depi m aprann m pot pou nou, e men sa w pral fè, e. W ap bezwen yon 3 grenn kokoye oubyen m pa konnen yon 4 grenn kokoye ki gen dlo, ki gen dlo, kokoye ki gen dlo. Ok? Ok. Ou gen sitwon nan men w, e, si, e zoranj si a nan men w, kokoye a nan men w, tout bagay nan men w, pa vre? Ok. E kite m sèlman pran yon vye ti poz pou m montre nou kijan pou nou abòne ansanm avèk chanèl la pou 6 segonn, epi m ap vin kounye a. Paske san sa, si nou pa abòne ansanm avè m, m p ap janm ka montre nou. E bon m di nou tou, m toujou kite nimewo m anba videyo yo. M kite nimewo m anba videyo yo. Men depi w pa abòne ansanm avèk chanèl mwen, ou pa pataje videyo m, e ou pral ekri m. Bon kijan m pral fè e reponn ou? Pase m pa wè abòne m moute, e m pa wè moun pataje videyo m, w ap ekri m, pa vre? Sa k fè w ekri m? Paske w renmen travay m ap fè a, men si w pa abòne ansanm avè m, ou pa ankouraje m vre. Abòne ansanm avèk chanèl mwen an. E ban m sèlman yon vye ti poz epi m ap vin kounye a. Zanmi m, se pa yon gwo bagay. Ou wè ti ekriti wouj sa ou wè ki make subscribe lan? Sa vle di annik klike sou li. Ou wè lè w klike sou li, li p ap wouj ankò, l ap vin nwa. Pase lè sa ou abòne ansanm avèk chanèl la. Epi kote w wè ti dwèt pous sa, annik klike sou li zanmi m. Si toutfwa w ta bezwen pataje videyo m yo, klike sou sa. Epi ou wè lè w fin fè sa zanmi m, pa gen kè kontan pase m non. Retounen menm jan m te di nou ankò. Ou abòne ansanm avèk chanèl mwen an, mèsi. Ou pataje videyo m yo, chapo ba. Ou like mwen, m kontan anpil. Ou kite yon kòmantè pou mwen, m pral li l e m ap fè w repons. E kijan pou jete yon timoun? Men e fò m di nou sa trè byen, m pale la nan videyo sa m ap pale de yon timoun e 1 mwa, 2 mwa, 2 mwa edmi. 1 mwa, 2 mwa, 2 mwa edmi. M pa renmen travay sou e sou timoun e 3, 4 mwa, 5 mwa. Non, m pa fè yo. Paske depi timoun nan gentan gen tout tan sa yo, se pa ba nou m pa ta ka ba nou yon resèt pou nou jete yo non. M te ka ba nou yon resèt pou nou jete yo. Men e gen e gen de kout bagay e devan lanati yo rele sa krim. Se sa k fè m pa fè sa, m pa fè pati de krim nan. Se sa k fè menm videyo m konn fè gen de pafwa moun konn mande m e kijan pou fè mal, kijan pou fè tèl bagay, m oblije pa di w. Paske sa k fè sa m pa renmen lè moun ap fè mal. E pou jete yon timoun tout tan sa yo m p ap ka ba nou. Ok. E bon m pale ansanm avè nou. Lè w fin gen tout bagay sa yo, w ap gen bezwen yon bout bonm, yon moso bonm. Ou fin gen tout bagay sa yo, w ap gen bezwen yon moso bonm. E lè w pral koupe kokoye a, men kijan pou koupe kokoye a. Atansyon. Ou wè moun w ap fè koupe kokoye a pou ou a, si e papa pitit la, e ou di mwens nenpòt lòt moun, lè w ap fè l koupe kokoye a pou ou nan pye a, si w te ka nik e fè l moute a manchèt la epi pou l koupe bouda kokoye a pandan kokoye a anlè a, li koupe bouda kokoye a, epi e li met yon veso anba pou l ka pran dlo a. Li tou kite bòk lan anlè a. Li t ap pi bon. Li t ap pi bon. Men si ou menm se achte w ap achte kokoye a e li p ap fasil pou ou, pa gen pwoblèm. Men, si ou gen pye kokoye a lakay ou, pou pi fasil, pou pi rapid, fè yon moun moute avèk manchèt la koupe bouda kokoye a, met yon veso anba l pou l ka pran dlo a. Epi kite bòk kokoye a anlè a, paske sa gen yon sekrè ladan l. Ok. W ap pran dlo kokoye sa a. W ap met dlo kokoye a nan yon bonm. Nan yon bout bonm. W ap met dlo kokoye a nan yon bout bonm. Kou w fini zanmi m, e w ap pran sitwon an m te di w la, e w ap koupe bò sitwon yo, w ap prije sitwon an nan menm dlo kokoye sa a m te di w la. W ap prije sitwon yo. Kou w fin prije sitwon yo, e fèy la m te mande w la, e pèsi a m te mande w la, w ap mete l ladan l. W ap mete l ladan l. Ou fin met pèsi an e ladan l, e jwonsi a m te mande w la ankò zanmi m, w ap koupe bò jwonsi an, w ap jete tèt la, e w ap pran bouda, w ap prije bouda ladan l. Ou pran bouda ou prije ladan l, ou jete tèt la. Ok. Ou fin mete tout medikaman sa yo m te di w la nèt, e siwo myèl la, e ou debouche siwo myèl la, ou mete ladan l. Men, e. Mete l sou chodyè a pou l ka bouyi avan, avan w met siwo myèl la. Ou mèt met tout bagay yo, poko met siwo myèl la. E, men sa w ap fè. Lè w fin met tout bagay sa yo nan chodyè a, ou pa met dlo, ou fè l ansanm avèk dlo kokoye, pou pi bon. Dlo kokoye. Pase mwen menm se sa m bezwen nan men w. Ann ale. Ou mete bagay sa yo sou, e, sou yon dife pou yo byen bouyi, byen bouyi. E kou yo fin bouyi, e lè yo rive nan yon mitan, e, ou pral desann li, w ap pran boutèy siwo myèl la m di w la, ou debouche l, ou mete l ladan l, ou ba l yon 2 minit ankò ap bouyi. Ou fin ba l yon 2 minit ap bouyi, apre sa ou mete l atè pou l ka pran yon ti lè, pou l ka fann, e pou l ka pran yon ti van, e pou l ka pa tèlman cho. Kou w fini men sa w pral fè. Ou pral chache yon tas lakay ou, tas moun yo konn bwè kafe yo. W ap chache yon tas. W ap tann ou leve yon lematen san ou poko manje. Yon lematen san ou poko manje. Epi w ap ale, w ap pran yon tas, w ap bwè. Fou. Pa vre? Ok. E m pa konnen si sa a midi ou konn manje ou di mwen si sa a inè ou konn manje. Depi w wè l fè midi ou di mwens inè lè w pral manje. San w poko, san w poko manje. W ap sèlman pran yon lòt tas ankò, zanmi m, ou bwè. Ok. E, men chak ou bwè l, e, chak tas ou bwè, w ap pase men w nan vant ou, w ap vire, e, bon, e, ou ka pa enkyè pou fè sa. Chak ou bwè l, e, fè yon moun woule vant ou pou ou, woule vant ou pou ou. Anmezi w ap bwè, w ap bwè, yon moun ap woule vant ou pou ou, woule vant ou pou ou. Epi lè w pral dòmi ankò, w ap fè menm bagay la. W ap fè l 3 fwa pa jou. Nan yon jounen, w ap fè l 3 fwa. W ap fè l maten, w ap fè l midi, w ap fè l swa, san w poko manje. Lè w fin fè l, e pou yon vye ti tan, epi w ka al manje. Men lè w fè l, w ap gen yon moun bò kote w ki pou woule vant ou pou ou, woule vant ou pou ou. Epi, dòmi zanmi m. Ou fin bwè l, dòmi zanmi m. Epi nan demen maten, e dòmi san kilòt. Dòmi san kilòt. M fin avè w wi. M fini lontan wi. Jis dòmi san kilòt. Annik dòmi san kilòt epi ban m rezilta. Men nimewo m anba videyo a. Ekri m, ban m rezilta. Avan ou ekri m, abòne ansanm avèk chanèl mwen an pou m ka ba nou lòt resèt ki pi rèd toujou. Pase mwen menm, se pou sa m la. M la pou m enstwi, se sa m te pwomèt, ebyen se enstwi m ap enstwi moun. E bon, m te kontan ansanm avèk ou, e ou menm tou, menm jan w te kontan ansanm avèk mwen tou pou videyo a. E si ou te renmen videyo a, se menm jan, se konsa m toujou di, like mwen, pataje l pou fè yon lòt moun wè l, abòne ansanm avèk chanèl la. Si ou pa renmen videyo a tou, ou mèt inyore l. M pwomèt ou ke travay la poko fini, m fèk kòmanse travay pou ou, ou menm tou, fèk kare ban m love tou, paske se pou sa m la. Ok, tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo, mèsi.